Lè w kanpe nan figi moun, w ap di ke Tony Mix se li menm ki gate, gaspiye tout yon jenerasyon, ki voye w nan betiz, ki bò n te ye nou menm, où vous étiez? Li ta sipoze yon wont pou nou. Se tankou ke nan moman ke Tony Mix t ap chante, nou pa t la nou menm, sa n t ap fè? Donk Tony Mix se sèl grenn ayisyen ki te gen kapasite pou l enfliyanse yon jenerasyon. Nou menm ki di n se entèlektyèl, nou menm ki di n se moralis, nou menm ki di n al lekòl, nou menm ki di n fè inivèsite, nou menm ki di nou fòme. Lè ke n di la, n panse ke nou fè yon fason pou n retire chay sou tèt nou, pou n mete l sou yon lòt, men se efondre n efondre tèt nou. Nou montre ke nou te initil malgre n te egziste. Nou montre ke n pa t ap regle anyen serye vrèman vre. Nou menm ki ap pran pòz lidè nou, nou menm ki reprezante tèt nou kòm lidè, où vous étiez? Eske nan moman se sèlman yon grenn moun nou te gen ki t ap chante? Eske se sèlman yon grenn moun ki t ap pale? Eske se sèlman yon grenn moun ki t ap vann tèt li? Eske n pa t la nou menm? Nou pa t janm kapab touche kè yon jenès. Nou ta sipoze wont, li pa yon bèl bagay pou nou. Se moutre ke n moutre ke nou menm nou pa t janm gen kapasite pou n lidè. Nou, tout lekòl nou te konn ap di nou ale a, tout moralis nou te konn ap pran pòz ke nou ye a, pa t janm itil nou anyen. Paske yon jenerasyon pa leve nan men yon sèl grenn moun. E se sa k fè ke nou menm nou di nan Ajip, se pa yon kesyon de Tony Mix, se pa yon kesyon de ou menm ki te la k pa t itil. Se yon kesyon de jenerasyon pran desizyon l selon liy li vle swiv. E se sa k fè ke nou sipoze kanpe nan figi jèn yo pou n di frenk pran desten nou an men. Frenk pran desten nou an men, se nou k pou deside, se pa yon moun k ap vin retire nou kote ke n ye a la. Nou pa ka pran yon jenès, nou fè l santi l alèz, nou viktimize li, moutre ke kote ke l ye a se yon moun ki koz, se yon moun k ap vin retire l. Ki jèn nou gen la yo pa ka pran desizyon? Ki laj yo? Ki laj yo pa ka pran desizyon an? Yo pa t gen paran? Yo pa t gen okenn valè moral ki fè yon moun nèk parèt epi nou di se li ki enfliyanse yo? Nan tout peyi pa gen nèg k ap chante tout kalite mizik, janm pa gen sa. Janm pa gen sa, toujou gen sa. Men nou menm jodi an la, lè ke n fè l, li s on wont pou nou menm. Nou pa kapab bay yon grenn moun tout kredi sa. S on kredi n ba li. E si li menm li te konn kijan pou l itilize l pozitivman pou l vin pou li menm, an verite l ta sipoze yon moun ki dominan. Paske le jou ke m ta jwenn yon kredi konsa, pou yo ta di akoz mwen menm, yon jenerasyon tèl fason, te mèt te di l negativman, m konnen ke m ka fè l vire pou mwen menm. Men kote n te ye, où vous étiez? Où vous étiez? Gen n pa konnen sa ke n di a, gen n poko pran sans lè ke nou di tout yon jenerasyon, oubyen tout jenerasyon se li k mennen w nan betiz, se li k fè w fè bagay ki mal. Gen n pa pran sans sa. Sa vle di se pi gwo lidè ke n te gen nan yon epòk wi. Paske lidè a, youn nan travay li fè se enfliyanse. Se pi gwo lidè wi ke n te gen. Pi gwo lidè k ka rive sou moun wi. Ki bò n te ye? Ki bò n te ye? Jodi an la, nou pa janm rann kont ke se tèt nou n ap devalorize pou n montre ke n pa t janm itil anyen. E anplis de sa, nou pito fè pwopagann pou sa ke nou di ki pa bon. Pandansetan, gon pakèt jèn k ap fè efò, nou pa janm pale. Nou pa janm pale de seri de moun ki te toujou la tou k ap chante lòt chante. E jèn sa yo menm, yo benefisye de chante sa. Poukisa nou pa pale de yo menm? Nou pa janm pale de yo tou. Men se de sèlman yon grenn nèg. Teknikman palan, nou vle detwi jenès lan. Teknikman palan, nou vle konnen ke jenès la pa gon pouvwa pou l deside. Teknikman palan, nou vle fè jenès la santi ke kote ke l ye a la, pèsòn, paske lè ke w kanpe, pa egzanp, ou di sa koz de paran w ki fè ke ou pa fè siksè. Ou klè ak tèt ou wi, ke se sèlman paran w ki ka retire w kote ke w ye a wi. Ou klè ak tèt ou. Kote n te ye, se sa ke m ap mande, kote entèlektyèl yo? Kot nèg ki toujou ap pran pòz gwo analis, toujou ap pran pòz yo ka byen konprann bagay, yo ka byen analize sa bon, sa pa bon, kote n te ye pandan ke l t ap chante a? Sa vle di ke yo pa t janm ka rive sou jenerasyon an. Èske n pa wont? Li ta sipoze yon wont pou nou menm. Se sa k fè jodi an la, mwen menm antanke jèn, demen si Dye ve, m pa konn kote ke lajenès ka ye. Men an verite m pap janm kapab bay yon moun pote chay paske m ap konsyan ke m te pale, m te travay. Donk si jèn nan swiv chemen pa l, sa se li menm. E lè sa li pa swiv yon atis, Li swiv direksyon pa l, li swiv ideyoloji pa l, li swiv mizik l anvi danse. Li tande sa l anvi tande. Li pa swiv yon moun. Paske moun sa ke n ap di ke l swiv la, li pa fè sèlman sa. Li gen lòt egzanp ke l trase, li gon vi pratik. Li gon vi kote ke nou poko janm sipsone l avèk yon lòt fi. Li gon vi kote ke m pa janm konnen ke kote madanm ni ap plenn l pa okipe pitit li. Li gon vi kote ke l moutre w ke se pa yon kesyon de mache fè pitit. Li gon grenn timoun nan jiska prezan nou menm menm nan depi n gen yon ti gason n bezwen yon tifi, nou fè yon dezyèm ti gason, nou bezwen yon tifi, nou fè yon twazyèm, nou fè yon katriyèm, nou fè yon senkyèm. Poukisa l pa sèvi jenerasyon nou an? Poukisa l pa fè sèvi jenerasyon nou an pou yo konsève tèt yo tou? Yo ansent lè ke se pa moman, men li menm menm jiska prezan sa k pase? Li fè yon planin familyal. Poukisa sa pa sèvi jenerasyon nou an k ap ansent lè yo pa konnen, k ap ansent fi lè ke yo pa prè? Sa pa sèvi yon egzanp? Èske n konprann, èske n konprann e dimansyon sa ke n ap di an, e dimansyon enpak li fè sou jenès la, kijan l ap detwi l, l ap efondre li pi mal? Paske nou di se yon moun ki mete la, men se li menm ki chwazi direksyon l. Se li menm ki chwazi sa ke l renmen. Poukisa mwen menm pa ladan l, poukisa tant d'autres pa ladan l? E ap toujou gen sa nan kèlkeswa. Ou te mèt gon Ayiti ki devlope totalman, ap toujou gen nèg ki parèt la, chante chante gangstè, gen yon lòt k ap parèt la, chante chante fi, gen yon lòt k ap parèt la, tout kalite chante w ap toujou tande l nan yon jenerasyon. Jenerasyon, chak moun nan jenerasyon pran sa k ap bon pou yo menm. E lè ke nou di Tony Mix gaspiye tout yon jenerasyon, nou pran tout lajenès nou boure nan sa ke n ap di a. Se tankou pa gen okenn jèn k ap panse jodi an la. Epi nou pran tout chay la n lage l sou do malere a, Tony Mix. Où vous étiez lè ke l t ap chante a? Kisa n t ap itil jenès la? Kisa n t ap fè? Pwofesè pa t itil anyen, direktè pa t itil anyen, inivèsitè pa t itil anyen. Nou pa t janm anyen. Nou pa t janm anyen nan moman an. Pa t janm gen moun ki t ap fè anyen k pozitif. Pa t janm gen bon chante. Pa t janm gen bagay sa yo nan moman an. Yo pa t janm kapab rive sou lajenès. Èske kounye a la, se yon kesyon de Tony Mix? Oubyen kisa jenès la te chwazi? Se sa! Se sa ki moral istwa la. E n ap toujou kanpe dèyè sa ke n di a. Nou pa gen yon jenès ki viktim. Nou gen yon jenès ki fè chwa de sa ke l renmen tande, de sa ke l vle, de sa ke l vle pratike. E nou klè nan sans sa. Lè w kanpe nan figi.